Kòman w ye? Dat m pa wè w manman. M la, pwoblèm. Pwoblèm, sa k pase? Se yon koulè desepsyon Ash fè m. Desepsyon w di m la wi. Epa w pa di m antre. Ah, mennaj mwen la wi. Mennaj ou la epi tou pa janm di m si w gen mennaj. M ta pral di w sa, men w konnen m pa oblije. Men sa e zanmi m wi. Bonswa. Rika, sa w fè m la? Men m pa fè w anyen non. Sa w fè m la Rika? Kisa m fè w la? Sa k genyen? Sa w fè m la? Pa gen anyen. Sa k pase? Se mennaj mwen wi. Mennaj ou? M te kwè se ansanm avèk Ash ou ye. Pa di m se ansanm avèk mennaj mwen an m fin pase tout tan avè l la. Kounye a la ou t al twonpe l nan otèl la ansanm avèk. Talè, talè, kiyès ki Ash la? Pale de otèl. Ou vle di m, mesye ki te nan otèl la, ki te resevwa nou an, se mennaj ou? Wi, se mennaj mwen. Figi l! Non, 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 talè. Kalme. An se ou menm tout bon? Nou mèt kalme w, Mika. Pa enkyete w. N ap jere sa, n ap jere sa. Se mennaj ou ki te nan otèl la? Se mennaj mwen wi, Rika. Enben, Mika, se mennaj mwen. Se mennaj ou? Mika. Cheri, pwòp zanmi m w ap twonpe l avè l, ou tèlman pa bon, ou pèmèt ou, ou pran mennaj mwen. Men ou pa t janm di m se mennaj ou Rika te ye. Mwen konn sa k pase. Kiyès moun pou moun fè konfyans nan lavi sa? Atchee! Ok, se kounye a k pral gen zen. Ou wè Neyou? Bon nan fas mwen. M pral rele mesye H, m pral esplike l de A jiska Z. E wa mwen menm, Bondye fè, e fanm lari m ye. M pa pè lannwit, m pa pè lajounen. Se kounye a k pral gen zen. E wè, bagay la pa piti, sa p ap fini konsa. M pa t panse m te fèt pou Neyou konsa non. Pou la premyè fwa m konnen yon fanm domine m nan nivo sa, malgre sa k pase la m toujou still ap panse avèk Neyou. M pa t panse m te renmen l konsa. Kounye a kisa m dwe fè la? On mwen k pa t konn bwè gwòg kounye a men m tonbe nan bwè tafya. Jodi a fòk H okouran de tout bagay. Poudayè, bagay la pa ka rete konsa. Antouka, m ap rele l jodi a kanmenm. Kiyès k ap plede rele m konsa la? Sa moun sa a gen l ap rele m la? Oh. Alo? Wi, wi, bonswa. Alo H. Kòman w ye? M ap rele w lontan m pa janm jwenn ou. Sa k pase menm? Pitit m bezwen w wi, m bezwen w pou m rakonte w yon bagay de mennaj ou an. Mennaj ou an, sa k rele Neyou an. Non, non, pa vin pale m de Neyou, pa vin pale m de Neyou la, non, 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 non. M pa anvi pale de Neyou, Mika. Fò w rakonte m, se enpòtan. Ou pa gen tan? E ban m di w yon bagay, pou lenstan m pa tèlman santi m konfòtab. Okontrè, mwen nan ti randevou bar la, ou ka vini la petèt nou ka, n a diskite sa n anvi diskite, sa w anvi diskite ansanm avè m nan. Pase kote w nan ti randevou? Kilè m fè sa? Kounya? Pa gen pwoblèm, ou ka vin jwenn mwen la paske m la aktyèlman. Pa gen pwoblèm. Ok, nan ti randevou, m ap tann ou kounya. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M sou ou la wi. M sou ou. Ya. Dakò. Bon, sa Mika gen la, l pral pale m de Neyou. Bon, sa l pral di m la? Bon, finalman, e sanm ke sitiyasyon an vin trè konplike la, paske si Mika di m pral rele m pou l pale m, l ap pale m de Neyou l bezwen m, sèke gon bagay ki pase. Ebyen, bon. Ok. M ap met gason nan gason pou m jere sitiyasyon an. Sa m ta dwe fè la? Rele Neyou, rele, rele, non. M p ap rele l. Paske aprè tout sa k pase la, m pa kwè m ap janm padone Neyou. Men non, men jan m renmen Neyou la, sa m pral fè? Kòman m pral reziste ak jan de sitiyasyon sa yo? Non, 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 non. Whatever jan sa ye, m p ap pèdi madanm mwen. Mesye, m pran nan cho la. M pa t konnen si Neyou se zanmi Mika non menn. Bon men Neyou vin lakay Mika kounya, sa vle di e bon zanmi yo ye. M sanlè pèdi tou de fanm yo la. M pap rele Mika non, m ap rele Neyou dabò. Paske Mika gentan pou mwen deja. So, Mika pa ka kite m nenpòt kijan. Ban m rele Neyou pito paske se m fenk rankontre Neyou. Se yon premye ti sòti nou te fè. Donk pandan m la a m ap tou rele l. Fè l rejwenn mwen la pou m konvenk manzè menn. M ap konvenk li. A jere sa. Ou tèlman pa bon. Pèmèt ou pran mennaj mwen. Ou pa t janm di m se mennaj ou Rika te ye. Sa k pase? Alo Neyou, kòman w ye? Ah, ou konnen m pa anfòm aprè sa k fin pase la a. M poko ka anfòm. Diskisyon fèt, ou fache avè m, bagay sa yo ou pa janm rele m, ou pa di m anyen. Bon m di w non, sa w ap regle la menm? Ah, ou disponib la? Men ban m di w, e ou sonje ti ba nou te ale semèn dènyè la? Ya, ti ba sa. E la m ye nan moman an la, m ap bwè de byè la. Bon, m fenk parèt wi alò. Rejwenn mwen la epi pou n ka fè yon ti pale, ou konnen. Ya, osijè de sa k te pase a, fò nou pale, m pa ka kite sa fin pase konsa epi pou n pa pale. M ap tann ou la, oke? Dakò, m ap tann ou. Bonswa. Bonswa cheri. Chita non. Non, poukisa? Poukisa w chita lwen konsa? Aprè tout sa ki fin pase, ou panse ke mwen menm ansanm avè w, nou t ap janm, nou t ap janm chita pou re bagay sa yo, tout sa yo ki pase yo? Bon, m konprann. Okontrè, se pou sa m fè w vin kote m la. Se pou nou pale sou sa k te pase yo. Donk, m konsyan ke mwen tò. Men omwen ou ka fè yon ti chita tou. Non. Ok, e mwen k pou avanse? Non. M pa ka pwoche pre w tou? Non, pa pwoche pre. Kèt mesye. Antouka, rezon k fè m fè w vin la a, se, alò, se jis pou m prezante w ekskiz mwen. E m konsyan ke m te ba w manti, m te di w ke m pa gen mennaj, tou sa, men finalman, m te vin dekouvri ke se pa t verite. Men nòmalman fò m di w, se pa sa w panse a, se pa sa. Ya, sa w panse a, se pa sa. Sa m panse a, se pa sa. E di m gen de je nan tèt sa, se pa je yo ye. Bon, ou ka, di sa m te wè a, se pa t sa tou. Ou ka toujou wè yon bagay. Se pa paske w wè m te ap sòti kay yon moun ki vle di se yon pakèt bagay vrèman non. M tèlman renmen w kòmsi m prè pou m pèdi tout lòt bagay. Kesyon istwa w ap pale ki te pase dènyeman an, mwen menm m prè pou m inyore tout bagay sa yo. Se ou menm ki enpòtan pou mwen nan moman an. Donk ou pa bezwen enkyete w. Oubyen pa kite move lide nan tèt ou pou panse ke sa pral rekòmanse ankò. Pa gen sa ditou. Bon nou menm gason, kòman nou fè gen odas konsa? Se kè m k ap pale kounya. Kè w k ap pale? Yeah. E sa m santi pou ou a. Lè w t ap fè m bagay la, se pa t kè w ki t ap pale? Bon, s on erè. Ebyen mwen menm m p ap pran nan kou sa ankò papa. S on erè ki te pase. Viv ak madanm ou, m p ap pran nan kou sa ankò. Men se ou k madanm mwen. Kiyès ki madanm mwen? Se avè w pou m viv. Mwen menm, non. Chèche yon lòt moun. Ou mèt chèche yon lòt moun. Non, si m gen pou m chèche yon lòt moun, se ou menm l ap ye ankò. Sa vle di, ou pa konnen. Ti sa k te rive a pa ka fè nou kanpe nan wout. M pa kwè sa. Ti sa w di m wi. Mennaj mwen kite m, malgre mennaj mwen kite m epi tou lè m vin parèt kay zanmi, se ou menm ankò mwen jwenn, epi tou ou ta vle mwen menm ansanm avè w nou kontinye mòd relasyon sa? Non, se fini antre nou. Non, tande. Hi! Kòman w ye, pitit? M te tèlman gen bezwen w. Sa k pase? Ou se yon de fanm ou a, Neyou? Ah, te konn di m pa anvi pale de Neyou. M di w sa souvan. Ou pa anvi pale de Neyou? Sa w konn sa Neyou fè m? Ak mari m Neyou ye wi. Mennaj mwen m gen plis ke 3 mwa avè l, se avè l Neyou ye wi. Mesye m te wè Neyou avè l la se mennaj ou? Wi. Avè m, avè l li ye wi. Antouka pitit se sa m te gen pou m te di w. Wè Neyou sa, sa pa bon moun menm. Mwen m pa konn ki ras fanm sa ye sou latè. M poko janm sezi konsa. E wè depi avè y ap ba manje e mwen fò m regle l. Bagay la paka fini konsa fò m regle l. Machè, mwen menm sensèman Neyou sa, Neyou sa fè m mal. Ou konn sa ki biza se ke m pa sispann panse a Neyou. Li pa fè w mal pase m. Depi yon moun pran mari m sa fè m mal ou manyen kè m, ou manyen tout zo k anndan m. An verite mwen pa konn sa. Wap di lè moun pran mari w sa fè w mal, e mwen lè moun pran madanm mwen, kòman w panse map santi m? Mika, se lè w te. Non, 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 Lage m. Non, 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 non. Oh, gad yon moun gen kran. Non, sa k pase, sa k pase? Non, tande, tande. Kisa w vle fè? Relax. Yo, bro. Neyou, rete la, rete la. Ann pale men. Mika, Mika relax. Mika, Mika. Yo, yo, yo banm pale avèw. Tande, tande banm pale avèw. M konprann sak pase a. Mika se mennaj mwen men. Mika se mennaj mwen. Kiyès ki mennaj ou a? Mika relax. Map pale kounya Mika poze. Mika se mennaj mwen. So, m konn sak te pase a trè byen. E m te gentan okouran. Dènyèman, diskisyon an te fèt devanm. M te lakay Mika, Neyou parèt, tout bagay pale. E gason nou ye menn. Ou ka konprann mwen, ann antann nou. Dayè medam yo konnen yo emosyonèl. Apa w ap chache antant pandan w ap itilize madanm mwen menm. Non monchè pa fè sa. E gason w ye, se gason m ye. Donk m ap pale ansanm avè w, eseye konprann mwen. M konprann erè, erè se domèn moun, nou tout ka fè erè, sa te pase. N ap bliye sa k pase yo, kounye a se prezan li ye n ap pale antre nou, se de gason nou ye. Sèl bagay m ap di w, m reflechi, m se yon nèg ki edike, m p ap touye nèg pou fanm, men m wè tout sa m ta fè. Ou konnen yon sèl bagay m ap di w menn? Ebyen ann fè lapè. Ou serye? Wè. M ka poze. Wè.